Alelouya pou Ayiti, pou libète k ap soufri, pou lapè, jistis ak lapè. Ayisyèn nan. Kòd Fanm yo antre sou sèn politik la pou l patisipe nan batay ouvriyèz ak peyizan fanm ap mennen depi lontan nan mond lan e pi patikilyèman nan peyi pa nou Ayiti. Konsyans Kòd Fanm yo revòlte yo e yo deside pran pozisyon bò kote fanm eksplwate yo, domine yo, pou kase chenn inegalite sosyal la, pou fè tout fanm fanm tout bon vre, pou pa gen ni fanm anwo, ni fanm anba sou plan sosyal, politik ak ekonomik. Kòd Fanm yo ap fè tout moun konnen, 8 mas yo vle fè n konnen an, se pa sa l ye vre. Kòd Fanm yo di, fòk tout fanm mennen yon batay pèmanant kont tout fòm mistifikasyon ak zonbifikasyon menm nan dat yo tou, kouwè dat 8 mas la. Pou listwa e pou laverite, 8 mas 1857, ouvriyèz faktori Nouyòk manifeste e fè pikèt pou egzije pa travay plis pase 10 è de tan pa jou, meyè kondisyon travay epi dwa egal ak tout moun. 8 mas 1908, 15 mil ouvriyèz nan menm Nouyòk la pran lari pou egzije yo peye yo kòrèkteman, pou yo travay mwens lè epi pou yo gen dwa vote tou. Men, yo ta pral peye yo, yo ta pral fè yo peye sa. Vrèman vre, 25 mas 1911, se dife yo mete anwo ouvriyèz nan yon faktori tekstil, kote kapitalis yo ansanm ak tout madanm yo bò kote yo, boule tou vivan pi plis pase 120 ouvriyèz ki te anndan an. Yo te senpleman ap revandike dwa yo, pwopriyetè izin yo t ap pile anba pye. Men, laviktwa final la se pou fanm k ap goumen. Konsa, 8 mas 1917, fanm ouvriyèz yo tanmen yon kokennchenn revolisyon pou dechouke sistèm klas ak privilèj grandèt yo te genyen nan peyi Lasiri. Yo te kite travay yo, yo pran lari e se yo ki te lanse gwo grèv jeneral ki ta pral fini ak sistèm politik la nèt. JD, ki se yon estrikti nan kòd. Fanm kòd yo ap di byen fò, 8 mas se pa sa k ap komemore a. 8 mas se jou nou kanpe kont vyolans boujwa ansanm ak boujwaz, kont fanm travayèz. An jeneral, nou tout anfas boujwa ansanm ak madan boujwa yo ki te mete dife anwo ouvriyèz yo Nouyòk yo e ki jounen jodi an ki soti pou eksplwate nou menm jan. Nou menm nan Kòd Fanm, n ap di, viv lit ouvriye ouvriyèz yo, viv lit tout peyizan, fanm peyizan nou yo, viv lit tout travayèz ak travayè. Mèsi.